Sa k ap fèt zanmi m, kòman w ye? Jodi a, nou vin pale de lopital, de sante. Lè w al lopital, ou fè fas ak yon pakèt sitiyasyon. E sitiyasyon sa yo, yo mete pwofesyonèl sante yo nan anpil pwoblèm. M panse se sektè ki gen plis pwoblèm lè yon etranje al resevwa sèvis nan men yo, se sant sante yo, se lopital yo, paske li dwòl anpil, li fristran pou gon pasyan anfas ou, ou anvi sove lavi l, ou anvi ede l, men ou pa ka konn sa l ap di oubyen ou pa ka kominike avè l. Youn nan lòt pwoblèm ki konn genyen lè n al lopital, nou pa konnen kiyès n al wè. Si n al wè sikològ, si n al wè yon medsen, si n al wè yon dantis, nou pa vrèman konnen. Nou jis al wè yon doktè. Tout moun se doktè, nou pa konn kiyès n al wè egzakteman. Nou gen kèk non sou tablo a, non kèk pwofesyonèl, epi nou gen kesyon, sitiyasyon ke ou pral vrèman fè fas avè yo lè w ale nan yon lopital. Ann ale! Nou gen la kèk non, non kèk pwofesyonèl, medsen yo, médico oubyen médica, avan pa t gen médica, kounye a genyen l, kit se fi kit se gason te konn di médico. Kounye a la ou ka di médica pou fi. Nou gen enfermero, enfermera, nou gen matron, matrona, se sa n rele fanm saj ann Ayiti a, moun ki fè akouchman yo oubyen k ap swiv ou tout pandan w ansent. Nou gen sikològ, psicólogo, nou gen kinesyològ, kinesiólogo, sa n rele doktè zo yo. Nou gen asistente sosyal, tout sant sante prèske oubyen lopital genyen de travayè sosyal ki la pou ede yo si w gen pwoblèm sosyal. Toujou gen yo nan sant yo. Nou gen oftalmólogo, doktè zye, sa nou rele doktè zye a. Nou gen ginecólogo, ginecóloga, nou gen jinekològ. Nou gen radiólogo, se radyològ, moun k ap pran radyografi yo. Nou gen dentista también. Donk, lè ou gen yon randevou lopital oubyen lè w al lopital, si w te deja pran yon randevou, donk, lè w ap di ou vin wè tèl pwofesyonèl, donk, bay non pwofesyonèl la, bay metye l egzakteman. Ok? Tengo cita con el psicólogo. Mwen gen randevou ak sikològ la. Yo tengo cita con el oftalmólogo. Mwen gen randevou ak oftalmològ la. Donk, lè w rive lopital la, di a kiyès ou gen randevou. Tengo cita con el médico a las 3, a las 5. Donk, bay non moun ou vin wè a lè ou vin lopital. Tout pwofesyonèl sante, lè w rive devan yo, premye kesyon yo pral poze w se poukisa w vini, kisa w vin fè, kisa w genyen. ¿Cuál es el motivo de su consulta? Ki rezon ki fè w vin konsilte? Pou ki rezon w vini? ¿Por qué viene? ¿Qué le duele? Kisa k ap fè w mal? Doktè yo p ap pa poze w kesyon sa. ¿Qué le duele? ¿Por qué viene? ¿Cuál es el motivo de su consulta? Doktè a se sa l ap premye mande w jeneralman. Ok? Tengo un dolor en, epi ou bay pati nan kò w kote ou gen doulè a. Toujou itilize atik la lè w ap bay pati sa nan kò. Tengo un dolor en, pa egzanp, si se tèt ou, la cabeza, ou itilize atik la. En la cabeza. Tengo un dolor en la espalda. Oubyen ou ka di tou, me duele la cabeza. Me duele la espalda. Si m gen yon doulè nan vant, pa egzanp, dolor abdominal. Lè ou di doktè a, me duele el vientre, ki se vant, donk l ap panse se po vant ou k ap fè w mal. Ok? Men si w gen yon doulè, ou santi doulè a anndan, men nan pati sa, donk, se yon doulè abdominal. Se nan abdomèn ou santi doulè a, donk, ou sipoze di, tengo un dolor abdominal. Ya? O en el abdomen. Tengo un dolor en el abdomen. Se menm jan pou zòrèy. Ayisyen an, lè l al lopital, li di w, tengo un dolor, o me duelen las orejas. Non. Si w gen yon doulè anndan zòrèy ou, se oído. Me duele el oído. Oído. Si w di orejas, se sa. Se sa. Se sa k zòrèy. Men oído se anndan zòrèy la. Lwi. Oído, ya. Me duele el oído, no las orejas. Lè w di me duele, se paske mo k ap vini apre a, li se yon mo sengilye, ok? Men lè w di me duelen, se paske li pliryèl. Si w ap di ponyèt ou yo ap fè w mal, toulède, me duelen los brazos, los brazos. Men si sa k ap fè w mal la li o sengilye, egzanp, tèt ou, me duele la cabeza. ¿Dónde más le duele? Donk, si w di bra w ap fè w mal, donk, y ap mande w ki pati k ap fè w mal. ¿Dónde le duele? ¿Dónde? Aquí. ¿Dónde más le duele? Ki kote ankò k ap fè w mal? Oubyen ki kote ki plis fè w mal? Ya? W ap montre doktè a. ¿Desde cuándo le duele? ¿Desde cuándo? Depi ki lè w gen doulè sa? Desde hace dos, tres, cuatro días. Desde una semana. Desde un mes. Desde dos semanas. Desde cinco días. ¿Hace cuánto que le duele? Donk, yo ka mande w, ¿desde cuándo le duele? Depi ki lè l ap fè w mal? Desde ayer, desde anteayer. ¿Hace cuánto que le duele? Hace tres, dos, cuatro, cinco días. W ap di konbyen tan sa gen l ap fè w mal. ¿Dónde le duele? Por este lado, por este costado, aquí, ahí. ¿Ya? ¿Dónde le duele? Por este lado, por este costado, aquí, ahí, no sé. Touche, montre ki kote l ap fè w mal. Hace dos, hace tres días, desde ayer, desde anteayer. Donk, se mo sa yo w ka itilize pou bay repons ke w ap bay la. ¿Ha tenido o tuvo fiebre, tos, problema respiratorio? Èske w te gen fyèv, tous, oubyen pwoblèm pou respire, pwoblèm respiratwa? Ha tenido, oubyen w ka di tuvo. Se pwofesyonèl la k ap poze w kesyon. ¿Ha tenido o tuvo fiebre, tos, problema respiratorio? Èske w te gen pwoblèm sa yo? Fyèv, tous, nenpòt maladi l ta mete apre l la, w ap reponn wi, non. Sí tuve fiebre. Sí he tenido fiebre. Tengo, he tenido tos. Tuve tos. ¿Es alérgico a algún medicamento? Èske w alèji ak yon medikaman? ¿Es alérgico a algún medicamento? Avan yo ba w medikaman, fò w konnen si w pa alèji a medikaman. Kesyon sa yo pa janm pa poze w li. Avan yo ba w nenpòt remèd, yo toujou poze w kesyon sa. Avan yo ba w yon resèt, nenpòt sa li ye. ¿Padece de alguna enfermedad crónica? ¿Padece de alguna enfermedad crónica? Kèk maladi kwonik. Èske w soufri kèk maladi kwonik? Maladi kwonik an, maladi kwonik lan se yon maladi ke w genyen, m mèt di pou lavi oubyen yon maladi ke w genyen ki gen anpil tan. Donk, maladi ke nou plis konnen yo ki pi kourant yo se tansyon ki se hypertensión avèk sik ki se diabetes, diabetes. Donk, se yon maladi ke w genyen epi w ap swiv yon tretman pou li, w ap pran medikaman chak jou. Yo rele maladi sa yo maladi kwonik. Ok? Enfermedad crónica. Donk, pou doktè a fini avè w oubyen pou nenpòt lòt pwofesyonèl la fini avè w, li gen dwa preskri w medikaman. Medikaman se medicamento. Medicamento. Medikaman, li ka ba w konprime, pastilla o comprimido. Pastilla, comprimido, se menm bagay. Li ka ba w krèm ki se crema. Li ka ba w piki, inyección. Se pa ni picadura ni picuda, se inyección, inyección. Donk, yo ba w yon medikaman nan venn ou byen m pa konnen nenpòt kote nan kò w, yo ba w yon piki. Losyon, yo ka ba w yon losyon pou pase sou po w, sa depan de pou kisa ou t al lopital. Nou pa t ap janm fini si n ta pran pale de tout kesyon yo ka poze w si w al lopital. Ou menm k ap swiv nou la, k ap gade n, kite pou nou lòt kesyon oubyen lè yon kamarad kite yon kesyon an kòmantè, eseye reponn li, bay yon repons, pratike ansanm epi pa bliye like, kòmante, e share tout kontni ke nou pataje yon fason pou ede lòt moun jwenn videyo sa yo e aprann de tout sa nou anseye. Nou te kontan avè w, n ap rewè nan yon lòt videyo.